Byenvini sou chèn nan, se Ronel Joseph ki pote pou ou yon nouvo videyo. Jodi a se premye novanm, se fèt Gede. E nou nan. Fèt Gede. E nou konnen Leyogàn se peyi vodou. So nou nan vil lan la, nou pral fè yon ti vire won nan vil la pou n wè kòman Leyogàn ap fete fèt Gede a. Kòman w rele menm Gede? Non pa m se Dede Moay. Dede Gozozo. Kòman? Dede Moay Gozozo. Ok. Kote w sòti menm Gede? Kote mwen sòti? Mwen sòti. Se Miami mwen ye. Pwofite abòne ak chèn nan paske nou gen plizyè ti videyo konsa n ap pote pou ou. Yeah, fasting today. Bon, la, nou nan vil Leyogàn. Nou sot nan ri an la, n ap monte, n ap fè yon vire won, jan m sot di talè a, pou nou gade kòman vil la ye jounen jodi premye novanm nan, nan okazyon fèt Gede a. La se gran simityè Leyogàn, nou konnen jodi an se premye novanm, se fèt Gede, e tout Ayisyen konn sa premye novanm vle di, so nou vini egzakteman nan simityè la la pou n gade kòman sa ye. Ou menm, pa bliye kite yon like, yon kòmantè, di nou kote w ap gade nou e kòman sa ye bò lakay pa w. Bon, men, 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 men. Vrèman, vrèman gen anpil animasyon la, nou nan gran simityè Leyogàn. Zozo kokobe! Zozo pa leve! Zozo santi! Zozo mayi moulen! Lè gwo zozo pa la, ti zozo! Mezanmi! Jodi a se jou kote tout betiz pa betiz, kote tout betiz ofisyèl. Jodi a se jou pou n di koze. So, depi e premye novanm, e tout betiz ofisyèl, tout betiz pa betiz, tout mo pa vilgè. Ay. Bon, se konsa anbyans, nou nan anbyans nou la men. Ah. Youn nan bagay m ap swiv, sitou ane sa, m pa vrèman remake, m pa vrèman remake majòjon. Kote yo, kote yo pase, hein? Tradisyon yo vrèman, vrèman, vrèman fin ale la. E majòjon yo menm yo konn pote. touch pa yo nan okazyon sa a. Yo konn pote anbyans pa yo. Men nou pa vrèman remake Majò Jon. Aksidan te fè, ki bò te fè? Ay. Mwen menm mwen ki te nan lopital avan mwen. Se pa tout, tande. Madanm ou pa anyen non. Di nan ka ou gen granmoun, tande. Nan ka ou gen granmoun. Li ka chanje dlo, li pa pran pa yon timoun piti. Èske li pa vre? Wi. Vrèman gen anpil moun ki deplase vin fete Gede. E bon, mwen yon ti gwoup la. Genlè gon brav la. Ah, Lapè. Lapè. Kot kamera menm? Ou gen moun, ou gen moun sou nou? Pa fè m sa on ensan sa. On mi tou pa gen ton, m pa konn oze kò. Kalanbè santi, vini santi madivin. M konn konn avè w. Pou te ka konnen w. Fout menm banana grant manman w. Ki bagay li ye la? Fè kèk ou. E pa mwen la piman l ap lave? Avè l? Kilè? Sa w pral fè avè l? Vòlè. Sa w pral fè avè l? Pa di w pa de. M kenn w kennen. M kenn w kennen. Te nan kazye m sèmante 7 fwa, sa fè 17 fwa. Li bezwen wè kote w ap lave bòbòt ou. Tout sa? Non. Kon se kòm sa? Non, di m kon sa. Ah. Ou jete l. Mwen jete l. Wè, brav la amay li, tande. Brav la amay li. Manman vòlò. Vòlò. Masisi! Vòlò! Ou pa gen gen bida. Vòlò! Men brav la, brav. Brav, eh, brav la. Brav. Eh, brav, ou gen piman. Ah, men brav la gen piman, nou konn depi brav yo gen piman, kisa ou dwe fè avè l. Men, mwen brav la ap jwe a piman toujou. Hein? Ah, brav la banm dezòd, brav la banm dezòd. Mezanmi, se konsa sa ye, pa bliye la, nou nan gran simityè Leyogàn nan okazyon fèt Gede. Pwofite di nou kòman sa ye bò lakay ou. Ann ale pou n al wè kisa k gen pi devan. E ta sanble dèyè a pa gen twòp koze. Manman koze a sanble devan l ye. Bon, e se moun ki vini nan kav yo, ki vini fè netwayaj. Jan nou konnen sa, se vrèman yon tradisyon pou nou menm Ayisyen, chak premye 2 novanm pou n ale nan simityè oubyen nan kav kote gran paran nou antere pou n al fè pwòpte, koule kafe, elatriye. Se konsa l ye nan gran simityè Leyogàn jodi a. So, se vrèman, vrèman yon bèl anbyans ki tipikman ayisyen. Lele, menm mwen yo konnen m timoun wi. Wè kote yo lage m. Kenny, sa k gen la? Sa k genyen menm? Yo lage nou anba vòlè, anba kidnapin. Yo lage nou anba vòlè, anba kidnapin. Yo lage nou kankan. Epi se moun zanmi. Kòman w rele menm Gede? Non pa m se Dede Moway. Dede Gozozan. Kòman? Dede Moway Gozozan. Ok. Kote w sòti menm Gede? Kote mwen sòti? Mwen sòti, mwen sòti. E pa Miami mwen ye. Kisa Gede, kisa Gede a, kisa Gede a ye menm? Sa vye fè avè m, vye fè ye kò avè m. Kase w ap pran tè. Sa fè yo kò avè m. Nou just bezwen konnen. Men sa fè. Men sa fè. Paske Gede se meyè sou moun. Ou pa di w mabyon, a ban mwen fèy kèk manman, kòm makè. Sa wè, sa wè. A ban mwen fèy kèk manman kòm yapyen, apre sa m ap ki, m ap ki ma. M jwenn sa m t ap chèche a. M ap vann nou yon mamyo a. M jwenn sa m t ap chèche a. Gede a met nan lavi m tande. Gade w misye anvi admire. Gade yon bèl ti gede. Hein? Gede yo gon jan yo bèl ane sa. E bagay tèt chaje. Men gade yon bèl ti gede. Hein? Vwala, se konsa sa ye. Gade yon bèl ti gede. Gede. Waw. Pa... Ou bèl wi Gede. E pa Gede? Sa w ye ou menm? Hein? Sèvitè a? Yon bèl ti sèvitè wi. Hein? E sèvitè a, Gede a poko la? L ap vini kanmenm. Ah, men m ap tann li. Mèsi paske w te pran san w, ou te pran tan w pou w gade ti videyo sa a. Se te avèk ou Ronel Joseph. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Pwofite abòne ak chèn nan si w potko fè sa. Paske nou gen plizyè lòt ti videyo n ap pote pou ou.